Bonjou, kòman nou ye? Nou anfòm? Maten an m kontan, se avèk anpil plèzi wi maten an nou kapab retounen pale ankò. Yè nou te pale sou rejim de la kominote legal. Nou te devlope sa pou nou yè. Men maten an m pral devlope pou nou rejim matrimonyal. E se toujou zanmi w Fresnel Charles k ap prezante w e ti moman de fòmasyon sa yo. Rejim matrimonyal la li menm, li gen pou wè avèk byen e pwòp fi a avan maryaj e byen pwòp gason an avan maryaj. Ok? Epi li gen pou wè tou avèk byen ke yo fè ansanm pandan maryaj la. Men gon grenn bagay, sèl diferans rejim sa fè, rejim matrimonyal la fè avèk rejim kominote legal la, se ke rejim kominote matrimonyal la li menm, e si m te deja gen byen m avan maryaj la, fi a te deja gen byen l avan maryaj la, byen sa yo rete byen pèsonèl. Sa vle di, fi a pa gen dwa sou yo, mwen menm m pa gen dwa sou pa fi a. Ok, m pa gen dwa sou pa fi a. Sèl byen ke len gen dwa sou yo, lè lòt gen dwa sou yo, se byen ke nou fè pandan maryaj la. Si se pandan maryaj la n achte yon kay, n achte yon magazen, nou fè sa k rele yon antrepriz, byen sa yo vin byen ansanm. Ok, sa vle di fi a vin gen dwa sou byen sa yo, mwen, mwen vin gen dwa sou byen sa yo. Ok, sa se rejim matrimonyal la. Men si m te deja gen byen m, m pa bezwen ale kay notè pou m al fè notifikasyon de sa. Rejim nan deja tou di moun sa pa gen dwa sou byen sa yo, fanm nan pa gen dwa sou byen sa yo, paske byen sa yo m te deja genyen yo depi avan m te marye. Sa vle di m pa bezwen kay yon notè pou m al fè mete yo apa pou mwen. Rejim nan deja tou otomatikman li di byen sa yo pa byen an komen. Sèl byen ki byen komen, se byen ke nou fè pandan maryaj la. Se byen sa yo, len gen dwa sou byen lòt la. Se konsa rejim matrimonyal la li menm li reji. Epi gen yon lòt kesyon ankò m konnen w pral poze m. Ou pral di si se mwen, si se pandan maryaj la, se mwen menm pèsonèl ki fè byen, èske fi a gen dwa sou byen sa? Oudimwens, èske gason an gen dwa sou byen sa si se fi a pèsonèlman pandan maryaj la ki fè byen an? Ebyen, m ap tou di w wi. Paske li deja antre nan rejim nan. Ok, fi a gen dwa sou byen sa. Ok, paske byen sa, li pandan maryaj la ke nou fè l. Ok, se pandan maryaj la ke nou fè l. Sa vle di fi a gen dwa sou li. Mwen menm mwen gen dwa sou li. Ke nou fè l ansanm, ke se ou menm ki gen mwayen k fè l, ki gen volonte a tou ki fè l, m gen dwa sou li. Kounye a la nan maryaj gen sa ki rele séparation des biens. Séparation des biens an li menm kòman l ye? Ok, byen petèt nan lòt emisyon m ap devlope plis pou nou sou sa. Paske séparation des biens an, sa pral depan e de entèvenan yo nan fwaye a, èske te gen timoun, èske pa gen timoun. Si gen timoun, kòman, èske ap gen separasyon? Si pa gen timoun, èske ap gen separasyon? Nan yon lòt videyo, m ap elabore plis pou nou. Men m t ap gade rejim matrimonyal la ansanm avèk nou, kisa li menm li genyen andedan l. Ok, m ap fè yon ti rapèl pou ou ankò. M di w rejim matrimonyal la, depi se sou rejim sa ou marye, byen pèsonèl mwen m te gen avan maryaj la, fi a pa enkli nan yo. Byen pèsonèl fi a avan maryaj la, li pa, mwen pa enkli nan yo. Sof byen lè nou enkli ladan l, se byen nou fè pandan maryaj la. Ok? Se pandan maryaj la nou fè byen sa yo. Si an ka de desè ou de divòs, kòman byen sa yo ap separe sou rejim matrimonyal la? Enben, sou rejim matrimonyal la, si genyen divòs, tout byen ke m te deja genyen pèsonèlman, byen fi a te gentan genyen pèsonèlman, byen sa yo p ap manyen. Byen sa yo toujou endepandan, yo toujou pèsonèl. Byen k ap separe, se byen ke nou fè pandan maryaj la. E byen sa yo, y ap separe a mwatye. Ok? Y ap separe a mwatye. Gen yon lòt kesyon ankò. Kòman kapab genyen. Kòman maryaj la li menm kapab disoud. Sa li m ap tou di nou l nan videyo a. Men kòman yon maryaj kapab disoud? Maryaj la ka disoud an ka de desè ou an ka danprizònman. Pa egzanp, si yonn nan moun yo, nan entèvenan yo, yonn mouri, lè sa, maryaj la dwe disoud. Pou maryaj la disoud, lè sa, ou prale kay yon otorite ki etabli pou sa. Lè sa, ou prale avèk ak de desè mò a, w ap prezante l avèk ak de maryaj la tou, ke m te marye, moun sa a mouri, epi kounye a lalwa li menm pral ba w dwa pou kapab remarye. Ok, men pou remarye, sa dwe pran 1 an, selon lalwa. Sa dwe pran 1 an pou yo swiv. Se jis poukisa li dwe pran 1 an, se pou yo swiv aprè lanmò mesye a, si w pa t gen ti banbòch pa w ou t ap fè deyò, ou ka ansent san w pa konnen, epi dezyèm moun ke w pral marye avè l la, pou l pa pran w tou ansent. Ok? Apre sa, an ka danprizònman, si moun w avè l la, ke se fanm nan, ke se gason an, moun sa se yon moun ki kondane pou 15 a 20 an prizon, menm 10 an menm, lè sa lalwa di, dezyèm moun sa, moun sa ki lib la, moun sa li menm, li ka toujou remarye. Men pou l remarye, l ap remarye selon jan lalwa mande l. Moun sa dwe pase pa vwa legal pou jistifye ke mari l nan prizon pou yon nonb dane, ebyen, li anvi remarye, li gen yon lòt moun li anvi remarye. Lè sa, genyen lòt pwosedi, genyen lòt notifikasyon ki pral fèt o nivo lajistis pou ke moun sa kapab remarye ankò. Ok? E gen yon bagay ki te prezante sou rezo sosyo tou dènyèman, yon zanmi ki te fè 15 an prizon, ki te kite madanm li avèk yon timoun, epi lè li, pandan prizon an kase a, epi moun nan, lè l rive, li jwenn mari a gen 3 ou 4 timoun. Li jwenn dam nan gen 3 ou 4 timoun. Kounye a la, gen zanmi ki te mande m, antanke moun k ap reflechi, kisa m wè, kòman lajistis wè ka sa. Nan yon lòt videyo, m ap elabore pou nou sou li. Paske genyen travay ki pa fèt nan sosyete a, o nivo jiridik. Gen anpil nèg ki di swa yo se avoka pèp, ok, ki la pou defann pèp. Men m ap di kisa nèg sa yo itil avèk konesans ke yo genyen an. Paske nou gen yon pèp k ap fonksyone dan linyorans, ki pa konnen anyen ditou, men ki ta dwe konnen, paske gon seri de bagay moun nan ap fè, li dwe konnen kisa lalwa di sou yo. Enben, se sa k koz nou gen tip de peyi sa la. Se paske tout moun ap viv prèske dan linyorans, kèk ti grenn ki gen konesans yo, yo kenbe konesans sa yo, yo pa pataje yo. Se pa mwen menm pou ki ta va vin fè sa jodi a. Ok, pandansetan gen moun ki pi fonde pase m, gen moun ki ale pi lwen pase m nan konesans ki ta dwe fè travay sa. Men yo pa itil sosyete a anyen, yo plis rete nan boule kawotchou, pwograme manifestasyon, kraze peyi, redwi yon sosyete a zewo. Ebyen, mwen menm kòm jèn ki responsab, ebyen, mwen di fòk ke mwen menm, mwen bay konesans mwen. E m ap vin avèk plis detay pou nou. Paske mwen menm m se yon moun k ap reflechi, m se yon moun k ap panse. E gen kèk bagay tou, m ap vin ansanm avè yo nan yon lòt videyo. Ok, m ap fini avèk pati maryaj la nèt, paske sa se yon bagay ki pran anpil tan. M ka pran tout ane a la, m poko ka fin devlope bagay ki gen nan maryaj. Men m ap prale avè w pezape avan ke nou antre nan lòt fòmasyon. Pa egzanp, nou gen fòmasyon espirityèl nou, fò m fè l. Ok? Paske twòp moun ap viv dan linyorans. Nou mouri dan linyorans, nou pran dè mò prematire. Se paske nou pa gen sa k rele konesans espirityèl. Sa koz nou viktim tout jan. M ap gade tout bagay sa ansanm avèk nou. Mèsi anpil, se te Fresnel Charles. Toujou rete konekte avèk paj la, paj Fresnel Charles la. E swiv li pou chak videyo ke m lage pou kapab jwenn li. Mèsi anpil, m renmen nou anpil. Babay.